Kyèt! Vin mate nan baz la menn. M pa janm wè Tazan non menn. Antoulèka, m ap tann li vini. Ban m ekri a ti madanm mwen gentan save. Kyèt mesye! Depi maten m la resi m pako wè Wasay, bon m ap al nan baz la mwen menm. Kyèt menn! Kyèt ban m ale non. Kyèt, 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 kyèt! Gad yon bèl ti foto ti fanm nan voye pou mwen. Kyèt, kyèt, kyèt mesye! Antouka, Patnè m, sa gen la menm? Poze bro. Apa m pa janm wè w. Ah, ou ti bagay m ap gade la menm. Oh! Kanèl wòz. Wòz wòz. Yo, sa w konnen? Bon news pou ou wi menn. Ebyen, ale non. Yo, avan yè frè m, gon dam ki vin achte dlo cho fè glas lakay la. E vre menn? Wi. Ou pa janm fè la non bro. A vre menn. Gon dam ki vin leve nou a 10 è di swa. Sa w konnen l vin achte? Graten glas wi. Ok tande, pa janm pale avè m ankò. Gad gwosè pawòl misye di m. Poukisa? Gwosè pawòl sa w di m. Graten glas, a monchè ban m ba w 5 di swa, pa janm pale avè m ankò. Ah. Ah wè. Ah. Se fou ou resi. Pa janm pale avè m ankò. Ah, ti pran oubyen? Oh! A monchè, m ale monchè. Ah. Baba!